tout fanatik Ingez Promo yo e tout kliyantèl nou yo tou ki se Ingez Net. E jodi a ke nou gen yon videyo ki vrèman sansib e ki enpòtan ke nou vin pataje avèw. E videyo sa tou si nou tap titrel tou e nou tap bal yon tit ki se pridans, atansyon. E sa vle di pa rantre nenpòt moun lakay nou. Konn kiyès ki zanmi nou, konn kiyès nap envite lakay nou. Kreyòl. So nou pap pale ni anglè, ni fransè, ni pòtogèj. Tande w? E so gen anpil nan nou, nou se chyen. E fason ke Ayisyen ap reyaji, e sa ba w kòmsi anvi pou pa janm ede Ayisyen ankò ki ta nan nesesite. Menm si w ta gen posiblite pou ta fè byen avèk yon Ayisyen pou w pa fè l. Ebyen zanmi m, e m konnen gen anpil nan nou ki ka pran videyo sa nan sans kontrè. Ebyen videyo sa, E m fè l pou yon moun espesyalman. E m konnen l ap gad videyo sa la. M konnen li pral gade l. E se avè w menm m ap pale. E m p ap pèsonalize. Ou konn sa fè m p ap site non w nan videyo a. E paske gen plizyè lòt moun ki pral gad videyo a ki pa konnen w. Menm si m site non w, l p ap konnen w. Epi m p ap fè w atis tou. M pa pral site non w e nan yon videyo kote ke gen konbyen mil moun ki pral wè l. M p ap fè w atis. Men yon sèl bagay, moun ki konn Zaki, ki konnen m. E si nou inbox mwen, nou ekri m map di nou men kiyès. Èske ou konprann? Paske map demaske. Ou konprann sa m di w la? Paske gen de bagay yon moun ou pa janm dwe fè. Èske ou konprann? Enben fò m tou di nou sa, konsèy la li pa lòt bagay. Konn kiyès nap antre lakay nou. E yè ou konnen yè se te konje, pat gen travay, bon, se si ke yon moun ou ka toujou pran ti plezi w, fè tèt ou plezi, dayè lè ou pa Ayiti tou, peyi blan ba w tout posiblite pou fè tèt ou plezi. Ou konprann sa m vle di w la? E brèf, E gen yon chyen, e m pap di zanmi, paske yon zanmi pap fò de bagay sa. M pa konnen si nèg la yo wè l wè m ap twò byen viv, oubyen tou si nan fason ke nan pozisyon ke l wè m ap viv la, nan pozisyon ke l wè m trete fanmi m, madanm mwen, kay mwen, kòman n ap viv, misye vin, li sòti pou l kraze fwaye m. Nèg la vin lakay mwen, li vin bwè, n ap sesi, met nèg la nan machin mwen, plede kouri machin, moute desann a nèg la, gaspiye gaz. Sa w konn misye fè? M pa konnen, e misye annik rele madanm mwen, o, vi. M gon w lòt fanm. Yo, sa gade w menn. Bon, menm si m te gon lòt fanm, sa gade w? Ok, ou di madanm mwen sa. Ou vin met divizyon nan fwaye m, vin mete zen diskisyon, ok. Mwen ma madanm mwen, nou kraze yon kite sa. W ap vin pran plas la? E ti chen m ap tou di w sa. Kou nan pozisyon w wè m ye a la m travay, madanm mwen ap travay tou. Ou konprann sa m di w la? M pa yon nèg ki sou kont fanm, ki sou kont madanm mwen. Èske w konprann? E ou menm ki p ap regle anyen, ki parese, ki p ap travay, k ap tann se fi k pou ba ou, ou gon moun avè w ki p ap menm, ou p ap menm ede l fè anyen baz. Ou s on chen moun man. Èske w konprann? So, tout nèg ki konn sa, ki k ap gad videyo sa, nou mèt inbox mwen, m ap di nou men kiyès. Men nan videyo a, m p ap site non l. Ou se chen wi man. M poko sote moun wi baz. Ou vin lakay mwen w ap bwè bon. M di w sa baz, si w ap viv nan fatra, e pa mwen menm baz. Si w pa ka manje, ou pa ka bay tèt ou sa w bezwen an, e pa mwen menm baz. Ou pa ka ap rayi moun k ap fè efò tòg. Fè efò tou menn. Kote m ye a ou ka la tou baz. Fè efò tou menn. Èske w konprann sa m vle di w la patnè m? Ou se yon chen moun baz. Videyo sa l pral sou tout rezo nèt menn. YouTube, Facebook, Instagram, TikTok menn. Men yon sèl bagay, tout moun ki inbox mwen, ki pale sou sa avè m, m ap di men kiyès. Ou se yon chen moun. Epi ou konn sa ki, ou konn sa ki dwòl la ankò menn. Nèg la vin lakay mwen, nèg la ap bwè, l ap trip, l ap manje, l ap sesi dèyè. E pa mwen k fè w pa kapab dèyè. M se yon nèg ki pa bwè kleren. Ou vin lakay mwen, w ap jwenn mwen m gen tout sòt bwason lakay mwen. E tankou se yon mini ba m genyen. E pou m fè moun plezi ki vin lakay mwen baz. Ou ka fè l tou men. Nèg la vin la, li di se wiski l ap bwè, m ba l wiski, li di se byè l ap bwè, m ba l bwè, li di se plezi. Kèlkeswa sa nèg la vle a, m ba li l men. Nèg la se yon envite l ye, ou menm tou ou te fè pati a baz. Men si w vini ou wè m gen yon kadreman, m gen yon mòd de vi lakay mwen, ou pa ka vini pou kraze sa baz. Ou se yon chen moun men. Ou se yon chen menn. Ebyen zanmi m ap tou di nou sa menn e fè anpil atansyon avèk ayisyen parèy nou. Èske nou konprann? Konn kiyès n ap antre lakay nou. Gen de moun ou mèt wè l ap bay. Dayè m se yon nèg ki m konnen m pa gen zanmi. Men omwen envite yon moun lakay ou e pran yon vè, bon yon shot avè w, sa m panse sa pa deranje baz. Men w se yon chen moun wi baz. Èske w konprann? So eskize m tout fanatik mwen yo, sa se yon fè reyèl li ye, se pa yon videyo m vin fè, m vin pale de astuce, m vin pale de TikTok, m vin pale de pwogram, de kòman, de aplikasyon, men videyo sa m panse l ap ede anpil nan nou tou. Zanmi m, fè atansyon ak moun w ap antre lakay nou, dakò? Se te zanmi w Ingèz. Tchaw!